Li gen 79 an. So, imajine w, manmi sa, li depase 100 an. Oh, 120. Li, non, wi, li depase 100. 79 an. Al pran kat ou. Li nan men ti papa. Nan men ti papa. Paske se kat li nou te wè ki te di li te gen 79 an. Nou te wè kat la deja. Manman, kat li nan men pitit, dènye pitit li. Nan Malmeyis, li pa nan men. Li te gen, m di nou sa. Manmi, e vin fè yon ti pale avèk nou. Li te gen pitit nan peyi lwen, premye yo, nou pa di sa. Gade, Li te gen, li voye, men nou pa di yo. Ok. E se kijan w santi w pou wè jodi a la nou wè manman w, ou menm ki gen 79 an, vin, montre moun yo. E nou te wè kat. Vin fon ti vole pou moun yo wè. Fon ti ponpe, paske m konnen w 79 an. Fon ti, al vire isi, al vire isi la. Non, isi, isi, isi. Pou moun yo ka wè. 79 an, men. 79 an. Ok, sa bon, sa bon, sa bon. Sa bon. 79 an. Ok, manman ap ri. Ou wè m sanble avè l? Wi. Non, li pi bèl fanm pase w. Ou pi bèl, wi. Non, li pi bèl fanm pase w. Li frèt, li frèt. Mare tèt li. Nan, l pa ka pran van la. Li pa ka pran van. M ap mare l vit. M pa ka pale, m pa tande. M ap pale fò avè w la, men m pa konn sa w di m non. Dam sa li menm menm, jan l prale la li menm, l ap gen 90 an, l ap konsa tou wi menm. Wi, paske li, paske dam sa konn ap moute moto, l rapid, se vap, vap, vap. Talè a la. Senkyèm pitit. 79 an, senkyèm pitit. Se pa l di l di nou non, nou wè kat li. Mwen menm mwen wè, li gen 2 kat. M gen achiv li. Ansyen kat nouvo, kat ansyen, kat nouvo. E moun ki tèlman gen. M fè tou Dimas Estime. M fè tou Dimas Estime. Moun Dimas Estime m. Dimas Estime? Wi. On prezidan ki te rele konsa? Prezidan Dimas Estime? Wi. Prezidan Estime woule m de bò. Prezidan Estime woule w de bò? Sa te mizik la? Wi, se mizik la. Chante mwen. Prezidan Estime woule m de bò, woule m de bò, prezidan Estime woule m de bò. Woule m de bò. Sa e sou lè prezidan. E lè yo t ap bat bravo pou li. Yo te fè kabiye an. Met ti kako m la, met ti kako m la pou m danse. Wi. E vre, prezidan Estime woule m de bò. Wi, prezidan Estime. Kako a vle di ti rad ou? Kako a vle di rad? Wi, rad. M mete l la pou m danse dans la. Wi. Prezidan Estime woule m de bò, woule m de bò. Lè sa se sou kanpay li, kanpay lè l pa prezidan. Wi, e konsa. M gwo timoun. Prezidan Estime. Apre li, yo vin nou pran chante sou on lòt prezidan. Dejwa o, dejwa o, m va joure pou manman dejwa. Oh, oh. Epi yo, li k ap danse. Ki prezidan sa rele, te rele li menm? Dejwa apre Dimas Estime. Louis Dejwa, sa y apre Estime? Men li m te poze kandida lè sa. Dejwa o, dejwa o, m va joure kou manman dejwa. Depi se Fiyole k ap danse sou kè mwen, a pa di manman, ou o, ou o, a pa di manman. Fiyole a son lòt kandida? E on lòt moun ki kandida. Daniel Fiyole, ok. Manmi, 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 kòman w ye la? Nou vin wè w, wi. Nou vin wè w, nou te anvi wè w. Enben, mwen byen aksepte nou, men m pa ka pran anyen. Se gade m ap gade nou nan je. M pa ka fè pyès jès. Non, pa gen pwoblèm. Oh, nou gen pwoblèm, se moun nou rele. Non, pa gen pwoblèm. E pitit ou a pale w de nou menm? Pitit? Pitit ou a. Li di m gen moun etranje k ap vin wè m. Men, m tande men m pa ka fè pyès aryen. Wi. Men li, pitit ou a respekte moun. Se yon bon timoun. Pitit mwen. Fanmi, m pa ka di w tout pitit mwen respekte moun. Men ti sa, ti sa ki pa rete lwen. Nan yon moun ki ko di m, madanm, pitit ou sa fon fil tabak klèstènen sou mwen. Wi. E di yo tou pale byen de pitit. Pitit ou pa janm nan pwoblèm. Non, non, o non Bondye. Ou leve yo byen, wi. Ou leve l byen pou jis kounya m wè l renmen w. Papa. Mwen menm ti madanm sa, sa di m ouvè bouch mwen konsa, men e pa pale m ka pale ak ou. Wi. Si pitit pa m rive yon kote, si l pa viv, se Bondye ki mande l pa viv. E pa ou. E pa ou menm. Te gen yon manman ki rele m nan, ki leve m nan. Manman pa l la grann mwen, m ap ba li. Sa se boujon jòm. Wi. Sa se pye mayi. Se pou m leve pran jòm ou al met laba. Mayi a, li kase l tonbe. Li te leve l pati bonè. Li pa t kite mayi pou mwen. Alò l vini l gad bò dife a. Li wè bab mayi bò dife a, fò l konn kot mayi a soti, sa k boukannen mayi a, li pa t kite mayi pou mwen. Bon, yon lòt ti pawòl ankò. Li kwoke mayi sou bra, mayi, e manman pa l rele Orizina. Li malad, li grandèt, li malad, li kouche. Mayi sou bra, rat manje mayi. Mayi tonbe, mwen m ap ba li, m bese m pran mayi. M pa ka kankannen mayi a, m pa ka boukannen. Se pou m al mete l la. Lè l vini, sa k met mayi sa kote l soti anba bra a wi. M pran mayi a, m pote l bay granmoun nan. Granmoun nan di w jwenn mayi anba bra. Sa fè w jwenn mayi a w ap ba li. Se pou w pran, m pran nan men m pa ka boukannen, m pa ka kankannen. Se pou m mete l la. Lè manman m vini, m di manman, m te pot mayi a bay grann, grann di m mèt manje l, li pran m li patak mwen. Li mennen m devan granmoun nan. Si granmoun nan di l wi, se l mèt te bon mwen, m ap manje l. M ap regle sa, baton touye m, baton leve m. Lalin klere antre fè balizay nan jaden moun. Ou pa konn ki mango w ap manje. E gen mango pou yo vin met atè a konsa. W al wobe sou pran, se voye yo voye mango a, se pa nan pye a l soti. Mwen konsa m leve pitit mwen yo. Alò m pa konn. Se koulye a m pa nan fè fè pitit. Men si m te fè, si m te. Enben, nou te kontan, nou kontan pou nou vin bò kote w, wi. Ou gen, ou ta renmen di moun aletranje yo la? Oh! Pa kòm moun konn pa renmen pitit Bondye. M pou m fè pa renmen l nan, m konn kijan l fèt pou m pa renmen l nan. Yo ban m pitit leve, m leve pitit. Ou mèt fè m konsa, m leve pitit. M gen yon papa, papa m mouri, l kite nou kat fi, kat pitit. Li gen de k malad. De k malad lanfè lajè sa. E mwen m se dam. M pa gen, m pa gen, m pa gen fòs, wi. M ka bay manje, men m pa ka èd nan lavi. M vin marye. M marye a yon mesye. Papa gason an m ap di w ki rele Kal la. Li ranmase timoun yo. Koulye a m gen, m gen, m gen twa ki nan peyi blan. Yo voye di m, y ap vin wè m, men m pa konte sou, m pa konte gen moun ki di m, li pa jwenn, yo pa jwenn zavi pou yo ta, pou l ta soti vin wè m. Men m reziye m, li gen youn, yon fi. Fi a, fi a ret nan seksyon, li konn vin wè m, vin bale, vin lave pou mwen. Ki konsèy ou ka bay moun kounye a yo? Ki konsèy ou ka bay moun kounye a yo? M pa ka, e tèt yo rèd, m pa ka bay konsèy, men mwen kondisyon, kondisyon m te genyen, si m ta di m kenbe lè, y ap rayi m, y a touye m. Pase yo pa renmen prensip. Papa, papa m te gen, papa m te fè m nan. Sa m te gen tan wè, li te gen tan moutre m. Depi manman m vin fè manje ba li. Ou menm ou rive ou di, o, Roxy, ou gen bèl chapo wi. Li rete konsa, men l anba tèt li konsa, enben sa w renmen m pran non. Li menm manman m, depi manman m fin fè manje ban mwen, se pran antre, tann kabann pran pitit ou met anba vant ou, koke l, men l gason l ap pale deyò. Men koulye a ou ka bay lezòd sa, ou menm. Ou bay lezòd sa, yo p ap tchwe w. Kounye a yo deraye. Koulye a m pa ka bay leson. Ou kanpe la w ap pale, tout moun nan vin kanpe anba bouch ou rap. Li rache pawòl la. Li rache pawòl la. Papa m te genyen si vant ou plen, se pou bay lòt manje a pinga w sere rès la. Se pou sere rès manje fò tout moun òganize. Pou sere rès manje fò tout moun, vant tout moun plen. Wi. Depi yon moun gon manje vant li plen fòk li separe l avèk lòt. Bay lòt. N ap sere manje pou mwen sere epi lòt la bay yo pa m. Papa, si m te ka pale, m pa ka pale non. M pèdi pale sa. Sa di, je m louvri bouch mwen ap pale men. Tèt la. M malad nan tout tèt. E nan tèt li malad. Avè jenou m k ap fè m mal. Malad nan. Plis malad nan men. Plis malad. Se nan jenou an. Wi, m frechè. Li frechè. Fredi. Fredi. Mèsi Bondye. O Letènèl papa. Papa, papa eli m konnen w la wi. Sa m merite a. Ou menm ki wè l. Se pitit Bondye, se pitit moun ki pitit mwen. Mwen pa ta bezwen di nou sa. Laj ou ye la pwouve l tou. Men di w. Oh, ou pa gon pitit gen 79 an ou menm ou la. Senkyèm pitit. Senkyèm pitit ou 79 an ou la. Ou pa menm bezwen, ou pa menm bezwen pale menm non grann. Tout, ou pa bezwen di anyen. Lè fini pitit ou, pitit ou pwouve l tou. Men pitit ou, pitit ou gen 79 an, sa menm ap vole. Sa pa nenpòt, sa pa nenpòt jwè foutbòl non. Ap vole. Ebyen kote w ale a papa? Kote w ale a tou? Li te mèt ap mouri. Ou mèt voye l nan valiz lajan w. Se pa l nan pou pran yon biskwit. Se pa l nan pou pran yon biskwit patikilyè foure l nan pòch. Ou voye l al regle lajan, pou t ba l regle lajan. Pou t ba l. Nou tande mesye, sa ap di de dam nan? E di, manman l k ap di sa wi. Ale de moun ki bouke viv avè l. Manman di, manman l di, se yon moun beni. Se yon moun beni, ou tande? I gon, i gon sitwayen apre Bondye ki te rele Tèlsiyis mache kanna. Tèlsiyis, pas kannòt. M t ap travay avè l, li kanke m mibale. Enben, pitit mwen, papa k rele, papa, ki papa sa ou wè l gen nan men l nan? Lè w tande Tèlsiyis ap achte kafe pile, se fi sa, Madalovi, e, vin kontwole lajan kafe a, se w achte kat mamit kafe pile. W achte twa mamit kafe pile. Li menm ki pral al nan biwo Tèlsiyis pou l regle lajan an, vin peye kafe a. Èske li ka fè sa? O! Sa m te wè. Men, m pa ta ka pran. Eskize mwen, m ap retounen. Lè m te timoun, mwen, m te gen yon pitit ki te rete avè defen grann mwen, mwen ta defen grann mwen. Epi koute pawòl mwen, koute jan m ap pale fò. Wi. M ap pale fò, e pa gaya m gaya wè tèt mwen, m pa ka pale pyès non. Si w wè lajè moun epi vye rad nou tou, tou, tou chire. Li gen yon madanm ki te rele Zina ki pa t Men, nou tande tout sa manmi an di, se yon sèl bagay m tou ap di. Respekte. M pa tou ap di sa? Sa yo voye pou moun yo. Ba, se respekte sa. Se règ lavi a, wi. Respekte sa k pou moun. Envite. Envite, envite. Envite. W ap pase. Ou mèt kaka kou moun nan sal. W ap pase, te mèt ti chyen an vin fèmen konsa. Pa pile l. Li pa ka pale menm gen bon nanj k ap pale pou li, respekte l. W ap drese manje a, ou wè l ap pase. Ba l ti manje. Mete yon ti manje, mete yon ti manje la. Ou limen lanp. Ou wè, ou wè rat vin ap fè seremoni devan, devan lanp la. Ton touye rat la. Ou wè se rat. Pran yon kiyè manje. Ba li. Enben, e pwen sa m genyen. Pwen bay la. Oh, enben. I gon nèg. Mezanmi, m ap. Kou nou wè m ap pale a. I gon nèg. M gon pra, m se bon kochon. Epi m met kòl kochon an anba pye m konsa m ap rache yon ti zèb. Mèt kochon an vini, li vòlò kòd, li vòlò, li rale kòd la, li vòlò kochon an l ale. Mwen, m te gen yon chanm nan men m. M te gen yon chanm nan men m. Li pa pran, li kouri ak kochon an. Lè l rive lakay li. Sou kako. Koute m non, li pa pran. Atò, mezanmi, koute pale m non, m ka di w moun, èske se moun ki malad? E li rete, li ban m yon chay li pote. M ap di sa li, wi. M di. Wi. E li menm fyè kou avèk kochon an. Li di konsa, e lougawou a voye manchèt dèyè m, li t ap manje m. E gon nèg ki rale pawòl la nan bouch li. Ay! Nèg la di, chay sa w ap bay fi a, si l te konn pote l ou mwen pa ta wè l. Nèg la la pou, nèg la la jis koulye a. Koulye a, si m te ka mache pou m sot andeyò, m pa mouri, fè m ta pale avè l. Fè m gen yon pyès. L ap di postè, nèg la rele postè. Yon granmoun, yon granmoun, li prèske gen retrèt, li ap mache do la konsa. Li rache pawòl la nan bouch li a. Li di, non machè, chay sa w ap bay madanm nan, si l te konn tout chay sa w ap ba li a, ou pa ta wè l. Ou ta tande yo di w te gen yon moun ki rele madanm sa, mwen pa ta wè l. Ebyen frè m. Se pa bon bon. Men m fè ti pale sa, men m pa ka pale, m pa ka pale tout sa yo. Tout sa fè m mal. Ok. Kote ou jwenn nou? Men mwen, pase men sou tèt kabann nan. Bagay ki bèl, yon moun 79 an, manman l ap di l agoch adwat. E bèl bagay, wi. 79 an, manman l ap di l agoch adwat. E bèl bagay. Sa pa fasil pou wè, non. Men non, se Ayisyen menm, wi, ki konsa. Yo renmen, yo renmen. 40, 50 an. Pitit la lakay manman l, wi. L ap manje plat manje. Yo ta di m, yo ta di m, men vre, men gen moun devan pòt la, ou pa pale avè yo. M ta di kote moun yo? M pa gen chèz, m pa gen dra anba dra pou m kouvri. Si m gen, si m gen. Monchè, tonton, nan nenpòt jan w met sa, pa gen moun la, monchè, la, kounye a la, monchè, m pa konnen konbyen non. Men, m p ap menm di Mibalè, m ap di w Ayiti la. Pou l ka gen 4, 79 ane, li pa gen 80 ane pou manman l ap di al pa tèl jan. L ap difisil wi, tonton. 80 wi. M pa di l p ap ka fèt, men fò difisil. L ap difisil la. Ey, sa se yon bagay, sa se yon istwa sa ye la aktyèlman la. Ou konn sa k bèl la, dam sa li menm li gen 4 li. Sa sèlman mare tèt mwen fè. Li charitab Jewòm. Se sa di. Se pa t Bondye ki te fè yo gras. Si Andréane tou pa t beni, si w pa t yon moun blan ki gen 70 an, nou wè kouman yo ye. Non, li pa tranble. Ti pawòl li sèk. Lè m bezwen al nan twalèt, Bondye fè m pa bay pitit travay, m poko mal dekwa. Bondye fè nèg ap trennen a baton. Fò al, fò al, fò al, fò al nan twalèt la. Wi, l ale. E benediksyon wi. M mande Bondye pou fè m bagay sa tou. Pa kite m twalèt bay pitit mwen, m pa renmen l mwen menm. Mwen, pitit mande m travay, Bondye poko ba yo travay. An wetan lave. An we, se lave a, se m pa ka lave. M pa ka lave men. Pa janm bat mwen non depi m fèt, janm leve m. Papa. Ou pa janm bat Andréane? Pèp André. E, m sa pale avè nou. Menm yon ti kout frèt Andréane? Non. E te lè m te mòde l nan, lè m t ap tete l nan sen li te ban m yon ti M pa konn si lòm t ap ba l tete. Depi m gen konesans m di manman papa manman m pa janm leve men sou mwen. Si wè, si wè yon branch. Epi m pa konn madmwazèl si wè yon branch kouchin kase nan raje. Se pa fanmi w, se pa pitit ou k kase l. M poko fè sa. Ou poko janm kale yon timoun? Non, non. E, sè papa m kite nou kat pitit. Prens la prens, bouke pran tap wi Letènèl. M pral fè yon jan m avanse menm, mesye. Nou kat pitit la, gen youn ki anfle lajè sa. Papa pa t konn moun, papa se yon gwo sitwayen, men lòt pitit la. Di Bondye, kòman pou m fè? Si m al nan ougan, papa, dènye moun li wè. Se manyòk anmè. Ou konprann sa m di w. Tout moun se manyòk anmè pou li. Manyòk anmè vle di move moun. Yeah. Move je. Mwen menm, m reskonsab kay. Men si y ale. Moun anba live nou yo, lè y ap fè bagay, n ap rele yo manyòk anmè, tande. Moun anba live nou yo, manyòk anmè. Depi w di manyòk anmè, yo tou konprann. Lè w di moun nan, ou lè w di moun nan. Li se sèpantye li konn pike kann. Qu'est-ce qui veut dire sèpantye konn pike kann? Li se chwèt. Se lougawou. Pitit mwen, mwen m pa konn sa. M pa konn sa mwen menm. M pa konn anyen. Manje ti mango, manje ti zaboka mwen pase. Yon sèl modichon, yon sèl modichon. Tout moun vin koupe l pon ti mak. Chodyè m nan nan dife. Ou vini pran yon plat. Madanm te m goute pou m wè non. Al chita manje. Enben, madanm sa rele yon djòk li ye pou mwen. Enben, lè m fè sa, apre nan demen gen yon nèg ki te rele Petyèl. Se Petyèl la l te pran gen kanson long. E misye pa m nan ale, ale reskonsab antèman an. Pitit ki malad la, yo leve l met kay yon vwazinay. Yo di se mouche a ki touye l. Epi, m rive, m gon. E Bondye ki voye m la, wi. A di lè se zèv w ap fè. M sè, m gon sè manman m ki rele Kado. Li chita nan mitan yon pil moun konsa. Oubyen w te wè yon pakèt bagay. Sa w te wè anvan w resisite a? Depi m resisite a, m leve chita a. M pa wè pyès. Pawòl m ap di w la, se nou. An se chita w annik wè tèt ou leve chita, li pa t konn anyen. Paske kouzin nan m ap di w ki rele madanm Jabwen an. Yo di mò. Se wè l wè l annik leve chita. Yo di mò, yo di mò pa manje. Moun sa yo se matant li ye kouzin li, Kado e matant li. Li di l te gentan wè yo? Wi. Men l pa pale avè. Pitit mwen, pitit mwen, si m gen yon pitit. Leve nan mò l ap di nou bagay sa yo. M gen pitit mwen, m gen pitit pa m. Pitit pa m. W ap manje yon mango. W ap manje yon mango. Ou pitit mwen, ou pa ta ban m yon mango? Si ou pa genyen pou ba li youn, ba li matant ou, tonton konbòk. Men met manmi anndan. On lòt jou n a vin bò kote l tande. Paske lapli ap pare. Fanmi m. Wi. Fanmi m yo pa ti janm yo pase bon nwit. Wi. M kontan sa nou fè a. N ap vin wè w ankò.